m te peye pastè Edouard Nico, paske m te peye pastè Zilixiel pou li, bon mwen jwenn. Kisa m fè? Genlè fòk m al di sa, paske m te bezwen l anpil. Genlè pito m pot nouvèl la ba li. Malgre, m di pastè Lòd Nico yon ti kòb, m prale. Men kou m rive, m ap fè pastè Lòd, pastè espirityèl anvan ke pou l ka peye afè kòb la, ke ok m prale. M konn depi m pale avè l de afè pa peye tout bagay, ke m prale, m ap jwe kou a sou li konsa, ke pou m ka bon sou li paske m pral kote m bezwen misye, fòk m al ba l nouvèl la, m pa gen kòb la pou m ba li. M pa gen kòb la, pase vòlè te fouye m, m wè kisa m gen. Ke m pa gen kòb la, gade m pral pale avè l konsa, m pral jwe yon kou sou li pou m ka pase, pou m ba l nouvèl la lè fini pou m pa pale avè l de afè kòb la. M pral jwenn a misye pou m di l sa kanmenm. Se o. Kot mizè pa m bay ranplon misyon mwen an mesye. Jodi a fò m ta fè tout fason wi pou m wè mizè. Ay pa dat m di mizè pa m al tcheke pastè a mwen. Misye poko janm ban m repons. Ta sanble misye pa wè pastè a. E misye dwe m on kòb tou. Fò m konn si misye p ap pot kòb la ban mwen. Paske m pa travay konsa mwen menm. Se sa fè m pa bay moun levanjil, m pa konvèti moun, sèl bagay mwen se geri m geri moun, fò m jwenn kòb la wi. Antouka, kòm m pa gen nimewo misye m ap tcheke l. Oh, antre non. Oh, pase lòt. Ban mwen vit gason m. Ah, ou konnen nèg la, nèg ap pase mizè. Mettez-vous, chita non. Ok. Apre sa, kòman aktivite w ye? Ou konnen nèg la wi, ou konnen apre aksidan m nan, m pa. Apre sa, kòman w ye menm? Ou pran ti mye kanmenm? M pran ti mye wi, kanmenm. M ap swiv. Ok, ok. Bon, men sa k pase, m te trè bezwen w enpòtan, malgre di fòk m ta pase pou m di w sa. Ke pastè espirityèl ou te di m tcheke pou ou a, mwen jwenn. Non, ou kòmanse ranpli misyon an? Wi, m kòmanse ranpli, mwen jwenn. Kounye a m ap pale de ou la wi menn. E vre, depi avan ke m ap panse de ou, ke m di fòk m al travay, ke m di fò m pot nouvèl la ba ou kanmenm, m vin di w sa. Trè byen, trè byen. Men, kote ou rankontre a misye menm? Monchè, nan wout la m rankontre a misye. M rankontre a misye, epi m pale de ou, li di m li te vrèman bezwen tou. Kounye a m di pot nouvèl la ba ou ka jwenn avèk pastè espirityèl. Paske ou te di ou te bezwen l anpil. M vrèman bezwen misye. Monchè, anben, w ap montre m li kounye a oubyen ou poko? Bon, sou sa m ap montre w li, men si pa sou sa te nenpòt lè, m pral avè w kote li a, epi pou wè. Anben, pa gen pwoblèm. M ap chache wè l. M a tcheke w. Anben, ok, anben m ale, n ap gentan wè. N ap gentan wè. Yeah. Kòb mwen an. Non, n ap gentan pale, m prese, n ap gentan pale. Ti kòb la m mande w wè pou pa. N ap gentan pale sou sa. N ap pale. E si, anben, mizè pa m p ap peye m vre. Li p ap ban m kòb la, m fin travay pou nèg la konsa la. Depi l fin a pawòl pastè a, m gentan wè li peye l p ap peye m kòb la. Dèske m te ba l ranpli misyon an. Antouka, pa gen pwoblèm. Kòm m panse pastè a pi bon mwen, travay m pral fè a l ap pi bon. Pa gen pwoblèm. Ke l ap mande m, l ap mande m afè kòb sa, malgre m pale a misye. Fèt lòt nivo vre, misye kòb li nesesite vre, li pa p sèvi Bondye vrèman fran vre. Misye kòb li bezwen vre, m pa t janm panse sa non, malgre m pale avè l de afè kòb la, m di bon, malgre m pale avè l de afè kòb la yo fouye m, ke li mande m kòb sa ankò. Wa malgre m pa fè lòt, afè lòt nouvèl li te ban m, m panse l te ban m tcheke pou li a, malgre m jwenn li, ke l retounen pale afè kòb la, pastè sa a, son move pastè. Nou la n ap swiv kòman sitiyasyon an ye. N ap wè. Dakò, dakò. Mwen pa di sa ap maltrete m la. Si m foure kò m anba zòt plis, m konn pa ta vin achte leson Bondye. Tout sa m fè, lavi a pa vle m. Mwen dwe panse yon lòt fason. M ap tcheke sèvitè sa a, petèt li kapab ede m jwenn yon solisyon nan pwoblèm mwen an. Paske lavi a pote revè pou mwen. fè l. Yo mennen li bay pastè. Gade, gade. Tande sa n ap fè la, nou konprann. Nou pa nan nèg yo, nou pa nan nèg yo. Kiyès ki di sa? Jezi renmen nou, e pa nou non, Jezi renmen nou. Jezi pa janm pa t renmen nou paske li te fè nou. M ta swete ke nou aksepte Kris kòm sovè nou. Fò nou pa gate li. Sa nan bouda evanjelis. A nan bouda. Sa nan bouda. A nan bouda. Wè, nou fè pastè a leve. Nou nan bouda Nou nan bouda yo jiska lafen. Jiska lafen, n ap fè l Nou nan bouda yo. Yo ap vin nan syèl yo, nan syèl yo prale. N ap koule gwòg nou. Pa de, kale bouda. Gen bagay la, men gen bagay frè m. Bagay, n ap kòman, n ap sike ale, an mèt gen pou jiska lafen. Nou p ap ka ret la non plis. Nou prale. Non, men nou lage nou. Nou prale. Nèg pa pase jèn jan. Ok, ok, n ap kontinye la. Enpòtan, enpòtan. Ok. Ok, ou konnen nou la, n ap gade lavi a ki ap maltrete nou. Ok, ok. Ou konnen lavi a pa bon nèg, bon, bagay yo tèlman di nan lari sa kounye a, mwen pa konn sa pou m fè. M just ap chache yon solisyon nan men Jezi. Monchè, m byen kontan, se Bondye ki voye w la maten an. Pandan mwen avèk pastè nou chita la, n ap fè kèk ti rechèch la, nou ap pase, se byen kontan pou te rele w la. Epi ok, pa gen pwoblèm, e pran sa pou mwen, pou mwen paske mwen vrèman nan yon difikilte, mwen jis bezwen èd foure kò m anba zèl bis la. An palan de sa mon frè, mwen byen kontan, Bondye beni w anpil wi. Epi ok. M pa konn si w wè sa. Bon, mwen jis rete kwè se yon gras paske si Bondye voye m la jodi a, bon, malgre lavi a pa vle moun, men mwen rete kwè se yon gras. Men talè, pandan mwen ap pase nan lari a la, èske Jezi Kris, èske w aksepte l kòm sovè w deja? Bon, wi mwen te fè sa, men malgre difikilte lavi a te fè m chite, men mwen vle repran plas mwen. Ebyen ok, men sa k pase w menm? Bon, ou konnen lavi a pa vle, men m jis vle pran plas mwen paske bagay yo di, men m vle foure kò m anba zèl Kris. Tout glwa pou Bondye, tout byen kontan paske tout glwa se pou Bondye dèske w rive la. E kòm mwen pastè a te rele w, byen petèt li ka gen kèk bagay li t ap di w. Ebyen sèvitè w ap tou fè sa kounye a la? Bon, wi genlè m ap tou fè sa paske mwen te kwè se yon pi gwo chans m te ka genyen, mwen te kwè m ap tou fè sa. Men li p ap gen posib pou n al lakay ou, pa gen pyès ti angajman ou te pran avèk dyab, ba l yon ti mouchwa, e lòt ti bagay ou ta kab ba nou. Bon, mwen pa jis gen gwo angajman sa yo, men jis ou konnen lakay la se yon plas kote mwen estab. Bon, si m ta asepte Jezi, m jis vle fò m ta fè yon bagay lakay la fò m ta fè yon priyè. Ebyen pa gen pwoblèm, w ap asepte Jezi apre nou pral lakay. Wi, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ebyen pa gen danje, retire sa nan bib la pou nou ka ba w. Sa pa nèg mwen ki nan mitan pastè a? Èske se pa misye? Epi w ap fouye misye anba levanjil la la e m bezwen nèg ki pou travay avè m. Si m pa fè tout konnen la, m p ap pran misye non. Bèka. M pral bay misye yon kout lajan. M ap fout misye yon lanmen pou l peye yon kòb pou m fè l al anndan ministè m nan. Paske m p ap kite kou sa pase menm. Kou sa p ap pase menm. Si m kite kou sa pase, kote m ap jwenn moun travay avè m? Jan nèg sa yon nèg m deja pa vle wè deja. M deja pa vle wè nèg sa yo deja. Èske m p ap pèdi nèg la? M ap fè kou m konnen. M ap fè kou m konnen pou m wè si m a pran misye. Pa gen pwoblèm. M ap bay misye yon lanmen. Pa gen pwoblèm. Antouka. M di ok, pa gen pwoblèm. Salut, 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 salut. Kòman nou ye? Nou la, n ap swiv. N ap gade. Tèt chaje. Mwen nou genlè ap fon konvèsasyon la. N ap fon konvèsasyon, nou byen kontan la, ou vini ansanm avèk nou la, w ap tou fè l. Ah men fon ti chita, fon ti chita toujou. W ap tou fè l ansanm avèk nou la. Non, misye a asepte Kris kòm sovè l, nan sa l te gen nan kè l, li te deja bon nan sa l te gen. N ap fon gwo travay wi, n ap fon gwo travay. Nou pa konnen. Se sa Bondye voye pou nou fè, n ap fè li. Pa gen pwoblèm non. Nan tou le ka, sèvitè, ou ka desann sou jenou pou kapab pran. Men si m rive, pa vre? Si m rive antanke yon pwofèt, m panse nou te ka ban m yon ti chans. Ou ka w ap di yon pawòl? Nou pa gen pwoblèm. Baz la, sa k ap fèt? Zanmi m, kòman sa ye? Ah men nou ka fè sa n ap fè a wi. Nou ka degaje nou. Epi ok, dakò. Ok. Pastè, lapawòl pou ou. Ebyen, si se nou desann sou jenou pou kapab, pou nou kapab fè ou. Fon lòt ide wi. Fon lòt ide, n ap fon ti repoze nou. M pral fon ti reflechi sou sa. N ap fon ti reflechi. Sèvitè, di jodi a se yon dènye jou, ou pa konnen tan an, pa gen tan ankò non, ou pa konn ki lè jodi a pou tounen. Bon, petèt se vre, men petèt se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. Bon, jis m ap fè yon ti reflechi ladan. M ap tcheke nou nan legliz lan, men m ap fè yon ti reflechi sou sa. M ap fè yon ti reflechi. M pa konn, m pa konn kòse se ou k konnen. Bon, li t ap yon bèl chwa vre, men m ap just fè yon ti reflechi. Ase mwen deside. Piske ide a fè yon ti panse, m ap fè yon ti reflechi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, n ap wè, n ap wè. M pa rete plis, n ap wè, n ap pale. M ap bay vizit nan legliz la. Reflechi sou sa. Ok, ok. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. N ap kwaze. Non, sèvitè, m vire. Ebyen, ok, dakò. N ap swiv. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Ok. Ou wè sa k fèt la. Monchè pastè. Misye bay, li bay. Monchè, misye e mwen, l ap fè misye siy, misye pa wè non, mwen l ap fè sa, l ap souke men l ba li, m wè sa k fèt, m wè sa k fèt. M sispèk sa vre, genlè li di l pa pran pawòl nan men l. Ou wè pwofèt sa? Pwofèt sa, e pa travay Bondye l ap fè. Jamè monchè, e pa travay Bondye l ap fè. Nan tou le ka, ann ale. Pase, men, sèvitè a gentan mande pou l konvèti kounye a la. Se pa t ap rekonsilye avèk Jezi. Li fèk fon lòt ide. Antoulèka, Bondye konn tout bagay. Ann ale. Bondye konn tout bagay. Bondye la la. Mwen poze men. Bon, nèg la kòmanse di ke. Sa pase, sa w ap mennen menm? Ah, afè m pa bon, mizè nan kò m. Ok. Se yon ti monnen ke fouye m yo pran, m pa gen anyen. Oh, sa k pase menm? Ou pa gen anyen menm? M pa gen anyen, papa. Ah, tèt chaje, m pa gen anyen la tou non, men antoulèka, m ap lage yon monnen nan men w epi w ap fè yon bagay avè l menm. Sa k pase, genlè menm mwen m pa gen lajan non menm. Sere monnen sa a nan men w menm. Sere monnen sa a nan men w, w ap fè yon bagay avè l menm. Chè, pardon, mèsi anpil, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non menm. Pa dekouraje men nan lavi a, ou konn lavi a p ap fini menm. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Ya, pa gen pwoblèm non. Depi w manyen lajan ou tou pou mwen. Depi w manyen kòb mwen ou tou pou mwen. Woy. Oh! Mizè pa. Sa w gen la, sa w gen la, sa w gen la? Oh! Sa pa sa? Sa w gen menm, sa w gen menm, pale avè m. Met vye koze sa bò isit. Sa w gen menm, sa w gen menm? Ki kòb sa, ki kòb sa, ki patnè sa? Ayy! Kòman sa vomisan? Ayy! Ou ka san mizèrikòd. E bon ale nèg. Oh, Bondye, papa, gade, gade, gade. Woy! Epi la, sa fè la, wi. Oh, woy! Woy, woy! Woy. Ah non, ah non. Ey! M ap di w, m pral kot pastè a. M kwè pastè a ka sove w wi. M pral kote l, se li ki te leve m lafwa pase a. M pral kote l, tèlman la m ap vini. Oh, Bondye papa, Bondye! Pwofèt lòt nouvo. Ah non, ka fè lòt nouvo sa, m pral dè pastè a, m pral dè pastè a, m ap vini. M ap vini, m ap vini, ret la, ret la, kouche, kouche. Woy, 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 woy. Oh, oh. Mizè pa m. Sa w gen la? Monchè, yon kòb depi mwen pa gen, mwen esplike pwoblèm mwen, la fè m pa bon. M pa gen anyen, m esplike pwoblèm mwen. Mwen yon ti monnen depi lè m pa santi m alèz non. Nèg lajan pon ya pran w. Kounye a w ap mache mande moun tout lajan, w ap dwe moun w pap peye m. Nèg lajan pon ya pran w. E pa fòt mwen, afè m pa bon. Ke m te gen ti kòb la pou m te pot ba ou, m pwoblèm avèk yon nèg. Men, e kounye a w ap mouri. Chaje ti monnen m nan ban mwen, chaje ti monnen m nan ban mwen. Chaje kòb mwen ban mwen. M pa gen kòb. Bon, bon, bon ti kòb, bon, bon ti kòb. So, a men jere m, jere m, ou konnen w dwe m. Lajan pon ya k ap manje nou. Degaje nou, degaje nou. Ah, pou m fon sèl kontwòl. Si e mwen ou m te pran levanjil bay, la m p ap travay ankò non, paske m travay pou deyò pa peye m. Antoulèka, mwen menm, mwen, non. Se on nèg m te bezwen anndan, m prale. Se pou mwen, bon, si w pa jere, jere m ou pa, jere m ou pa. Ou pa, ah, ou pa gen anyen? Ou pran nan lajan pon ya. Ah, men jere m non. E pa 100 katè a la? Oh! Dyab la ap manje w. Ou pran nan move kòb. Degaje w, degaje w. Ou vye kan, ou menm. Mwen pran w la, m pa ka gen anyen mwen menm. M te bay li ale nan mouda w. Ale, si w vle w a pran levanjil. Pa gen pwoblèm, mèsi. Pwofèt la, m pa t panse sa ditou non. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Monchè, m pap ka twò nan pale non paske m gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Mizè pa m jwenn k ap vomi sa la, m pa ka fè anyen pou li non. Se nou pou ta fè yon bagay pou li la. Wi, se nou pou ta fè yon bagay la. Ann ale, ann ale, twòp pale. Bon, misye pa ka m pa ka fè sa. Ou wè, nèg ki kwè sa ki ta fè pou li vre. Bon, Bondye, m ap pèdi. Gade, anyen, wè, vomi sa la pa. Depi m vin la wè san vomi, vomi san. Ti moun m te gen m ba li. Vomi san. Se nou k ka fè yon bagay pou mwen la, gad pou mwen sa nou ka fè pou mwen. Vye nèg mwen li ye, m pa ka viv san li. Menm m pa ka viv san li. Sa pase. Ba levanjil la pou nou ba, ba li pou mwen. Ay, Bondye, lè nèg mwen ap mouri, m ap vomi san li, m ba li. Li te m di m pase kote l la. Ebyen pastè map chante yon map chante yon kouplè chan la epi men mwen map fè priyè a pou li. Mèsi Senyè, mèsi Senyè. Comme un enfant qui sait son père avec. Alléluia, Shama, oh, ale, ke, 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 oh! Je vais demain, je vais pleurer. Gon moun ki ba w yon lajan. Lajan sa son lajan dyab li ye wi. Lajan ponya wi. M t ap pale de sa men m pa t panse ki lajan lajan te ye. Paske afè m pa t bon. Ah, depi lè w te pran ou te pran lajan, dyab la te di w konsa, lajan nan men w pou li tou. Wi. Li te di m sa men m pa t kwè si se vre. Men tande byen sa m ap di la, si w mete konfyans ou nan Bondye, gon bagay Bondye ka fè wi. Bon, afè m pa bon, kite sa di non m ap priye pou m konvèti pou m sove. Eske sa tout kè w ou vle asepte Kris kòm sovè? Ba l bon levanjil la pou mwen, ba li pou mwen. Ba li l pou mwen, paske m pa konn. Il palo floza le masi. Alelouya! Oh, Shama! Wi. La main lève en silence. Amen, amen. Père bonsoir. Père Oh, Shama! Li pa ka kanpe, non, li pa ka kanpe. Il est notre délivrance. E mwen kòmande kèlkeswa doulè ke li a pa sou lòd, ke ou soumèt. Ke ou soumèt, ke ou soumèt. Wi, se delivrans ou. Non, m kwè sa, m kwè sa. Bondye ap fè l. Bondye ap fè l. Kanpe dwat, kanpe dwat, m pase w lòd o non de Jezi, kanpe dwat. Wi. M pase w lòd o non de Jezi. Ke, oh, alelouya. Ey, ki yon santi? Èske tout bagay anfòm? Bon, m toujou kòmanse dòmi. Èske ou vle aksepte Kris kòm Sovè w? Bon, m aksepte ak tout kè m paske kote m soti la. Men si l pa aksepte l tou l ap fini wi. Èske w anfòm? Èske w anfòm? Èske w anfòm? Bon, m alèz, m santi m alèz. Ebyen, depi w vle aksepte Kris kòm Sovè w, e desann jenou w, m wè w dwe yon kòb, m wè gon fo pwofèt ki te fè gerizon pou ou, li di w dwe l. E dèske w aksepte Kris kòm Sovè w, lè w jenou, di l Jezi, di pastè espirityèl te di w Jezi peye dèt ou yo pou ou. Ebyen, mèsi anpil, paske m te gentan fè kòb la, epi m pran kòb la. Ou pa dwe, tande. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Ke vle di l p ap vomi sa ankò. Non, sa fini. Desann sou jenou pou n konvèti. Bondye itilize nou pou n fè premye pa a, li pase pa nou menm e l ap fè rès la pou ou. Amèn, amèn. Di Seyè. Leve men w pi wo, leve men w pi wo. Di Seyè, di Seyè. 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 Mwen remèt lavi m. Mwen remèt lavi m. Nan men w. Nan men w. Kanpe. Kanpe. Bondye beni nou wi pas. Bondye beni nou. Se sèl nou menm ki te ka fè sa pou mwen. Ok, ok, ok. Ou pa dwe tande Bondye peye dèt yo, tande. Ou pa fout dwe, ou pa fout dwe. Nou se ki ka fini dèt, nou konn pa di sa. Kidonk, pa chanje, sa pa.